Lè gen moun ki di jat yo, monchè, yo fè jat, yo, monchè, sa yo ap di. Bagay sa yo, lè m te jèn gason, frè. Bagay sa yo. Manman cheri. Papa kou la, papa kou bèl sa. Sa fè ti bag. Non, m ap fè sa. Wi, men. Baz la fèt nan tèt la, sa se wòch la, ou wè kouman li fèt? Baz la se anlè li fèt, nan kay la. Piyon, Ench, Dondon, se Rafayèl kote ou bezwen. Fò sa w ap gade lòt bwa yo rele Sid dè Ramye. Koute byen. Wi. Tout Sen Rafayèl depi w pran zòn sa e pa tou santral. Wi. Depatman Nò, pa tou santral. Fò sa se Sid dè Ramye, li te fè fò sa pou kontre atak. Si lènmi ta sot isi, yo deja wè. Sa son fò. Wi, fò Ramye. Fò Ramye. Li te fè fò sa. San Sousi ak Sitadèl. Men San Sousi te fin achte, men Sitadèl potko fini. Konprann? Pi apre, men pa t gen siman nan epòk sa pou fè sa. Li te fèt avè po bèf, bagas kann siwo. Konprann? Li te fè, se latin, bagay te fè melas la, pou te konstwi Sitadèl. Bagas kann? Wi. Li te konstwi bagay ak po bèf, ou wè lè ou kwit po bèf, kouman l kole. Epi li te fè alkòl la, epi te bat li ak lacho. Ou te fou lacho a, epi te ak wòch brit pou fè sa, pa t gen siman. Ok, raple m kòman ou di fò sa rele? Sid dè Ramye. Sid dè Ramye? Ramye, wi, Fò Ramye. Ou ka di Fò Ramye. Fò Ramye. Sou mòn li an, kòman mòn sa rele? Sou mòn nan, Ramye. Mòn nan rele Ramye. Ramye, wi. Kou wè, ok, m ap byen gade. Ou wè, li rele sa Sitadèl. Sitadèl Laferrière. Enben, mòn nan se Laferrière, sa se Sitadèl. Kòmsi. Ah, mòn sa rele Laferrière. Laferrière. Wi, ok. Se, w ap gade anfas Dibonè ta Levèk lòt bò a. Anfas Dibonè. Dibonè a Levèk, se pa la li ta pral fè Sitadèl la, non. Se te sa ki leve maten pou y al fè debwazman nan mòn sa w ap gade la, ou konnen tout kote gon mistik, konprann? Mistik la pa vle, li di deja rich deja, al jwenn Laferrière, y ap fè Sitadèl Laferrière. Yon jou konsa, li gade, li pran nonn fè, li gade, li wè tèt mòn sa, li vin fè seremoni, li fè Sitadèl, paske gen yon kote mistik li ye. Nan li moute ni chanm mistik la, ki rès koresponn ak Sen Jak Majè a anba. Ayibobo. W ap wè Sen Jak an, w anlè, w ap gade tout Sen Jak anba. Anben n ale, papa. E kòman w rele? Mwen se Sen Victor Venus. Sen Victor Venus. Depi konbyen tan w ap fè sa w ap fè la? Mwen depi m timoun, se mwen nèg isi a m ye. E depi m timoun m ap fè sa. So, depi w timoun ou konn tout istwa sa yo? M konn tout istwa sa yo. E pòt sa, si m rantre la, l ap mennen m ki kote? Non, antre n ap rantre. Ah, se la, ah, ok, sa se la pòt d'entrée. E moun nan ki ta fè pòt la dirèk mwen. Bon, ou te pale, se la, kan li fin rive anba la, li fatige mouri. Wi, paske li pa gen dwa fè sa. Nan Polaris. Li pa gen dwa fè sa. Li konstwi a de sèl pòt, an antre, an sòti. Ok, Christophe te tiye tèt li le 8 oktòb 1820. Paske li te paralize nan legliz Limonad. Donk, tande istwa sa. Pandan m te yon apopleksik, se yon pè ki t ap fè lamès. Christophe te rive an reta. Epi pè a, e Christophe di pè a, m pa tande sa w di, retounen pale sa w te di ankò pou m tande. Li gen mo m pa te tande. Pè a di non, Christophe pa ka di sa. Ou chèf nan Sitadèl ou ak pa desann sou mwen, m chèf nan legliz mwen. Kwè lè Pòtoprens yo te divize, ou konprann? Isi pè se si lènmi ta vini atake, li pa ka resevwa batay la. Li menm li di, kòm wa, mwen menm kòm wa. Menm paralize la, kòman pou m fè si lènmi ta tonbe sou mwen, m p ap mouri mò lòm. Bon, daprè ou menm, paralizi an se. Kòmsi vin. Wi, sa k fè sa, se paske li te. Vin sou pè a. Jounen pè a bay mistik, li sot tonbe. Pandan li tonbe, tonbe yon bò a, bò a paralize. Epi li di li p ap mouri mò lòm, pito tiye tèt li pito. Le 8 oktòb 1820, konferans la fèt nan Opalè a, yo tande yon bagay fè bow nan sal li. Donk li mouri. Non, li pa mouri sou kou non. Li paralize. Aprè. Paske m konn fèt li se an oktòb tou. Wi. Hein? Fèt Christophe. Wi, wi. Se 5 oktòb? Wi. Ok. Epi 8 oktòb. 8 oktòb? Ok. Aprè li paralize. Li fèt 8 oktòb, li mouri 8 oktòb? Christophe, Paralize 15 1820. 1820. Men trayi pa li menm pa Sagat, 8 oktòb 1820. 1820. Sa li menm son kote a la. Sitadèl ete. Ase. Non, non, non. Sèlman. Nou pa nan istwa, n ap pale de sa ki pase de bouch an bouch. Ok, ok. Papa a di ke li, yo tande bo li tire tèt li. Wi, tire. Ou di li trayi pa Sagat. Se de bagay diferan. Ou pale? Se li ki trayi, se li menm ki trayi tèt li. Se pa moun ki tiye l, non. Se pa moun ki tiye l. Se li menm, m di sa, m di se li menm ki tiye tèt li. 15 out 1820. Non, se paske ou di trayi pa Sagat. Non, m di trayi pa li menm pa Sagat. Ah, ok, dakò, se bon. Se sa ki te di. Ok. An nou antre. On a compris. Plèn di Nò, Bizon, Gad la, Kil, Wobiya, Wobiya, Okap, Okap pa dèyè, Wi. Alò, kote ou li vaze ki nan pi gangan. Dedan la. Se sa yo rele Gran Boukan. Ok, se sa yo rele Gran Boukan. Se pou sa yo bay non Gran Boukan. Se la boukanye te ye. Ou konprann? Boukanye, boukanye sa vle di moun k ap boukannen kòche bèt, ou konprann? Ap lonje bagay nan pouli. Sa k ap chaye lacho. Batri Prens Wayal. Sa vle di kisa? Batri, se menm jan yon radyo mete batri la, chak kote gen fòma, ou konprann? Batri se menm jan ou mete yo batri nan yon radyo, chak depatman gen. Gen non. Konprann? Ah, ok, sa rele bak. Près, wè. Petèt chanm près la. Wi, wè, près la. Sa se chanm nan. Lè ou pa kay nan Sen-Jak, lè ou pa kay nan Sen-Jak, ou bezwen fè bagay pou fè. Èske ou ka toujou fè yon bagay? Ou fè yon bagay kòmsi se nan Sen-Jak. Èske ou ka toujou fè bagay? Egzakteman, wi. Donk, jodi a la. Wi, sa lè ou vle koresponn avè yo, ou pran anba. Li koresponn. Se pou sa m gon balèn la. Ah ben, pa vin fè. Non, non, men se pou sa m gon balèn. Ah wi, wi, wi. Gon moun ki fè. Wi, wi, se la yo fè seremoni, se jenyal, yo. Li bat tanbou, bat yo, fè. Donk, kounye a lepòk Kristòf, li pa gen lanp. La, donk si m gon balèn. Ou wè la Sen-Jak ye. Ou wè, yo chwazi mi dòmi. Ou wè, ton a chwazi mi repoze. La ki yon moniman istwa, moniman mistik, mezanmi. Tu sais ce qui manque? Les écrans, les trucs pour expliquer, tout ça. Ah, ok, le prince. Ki ekspoze nan poudriè dèyè la. Te di l te rele Noël? Daniel. Prince Noël. Noël. Prince Noël. An 1818. Donk, Prince Noël, se te pitit Christophe? Non, bofrè. Ah, beau-frère. Se te frè madanm. Ah, ok, le frère de madame. Wi. Sébastien, pran foto mwen la. Kòman nou ye? Nou byen. Ok, la nou lan Palè San Sousi. Wi. E nou se timoun nan zòn nan. Wi. M wè nou chita la, sou win palè a. Genlè se ti teren nou jwe chak jou, en? A e lakay nou. E la nou konn jwe. Kounye a, di m nou, di m kisa nou konnen de kote n chita la. Youn aprè lòt. La te gon. Ou menm kòman w rele? Fredlin. Fredlin. Ok, Fredlin. Di m sa w konn de palè a. Sa yo rele palè a, palè San Sousi dabò. Paske nan peyi nou konn rele San Sousi. Ah, Fredlin, fò w retire bagay lan bouch ou pou w pale, Fredlin, pou moun yo ka tande w. Kòman? Mèt palè a. Paske mèt a tè a te rele San Sousi. Christophe te achte tè a nan men l, li te vin ba palè a non palè San Sousi. Ok. Ok. Ou menm kòman w rele? Dabens. Dabens. E ou menm kòman w rele? Ou t ap di ke la te genyen? La te gen glas an miwa. An miwa? Epi la gen w ap vini yo deja wè sa k ap pase. Ah, ou fè lekòl la wi. La te gen de lyon bwonz. Te gen de lyon bwonz. Chak bò sa yo. Ameriken te vole yo? Poukisa w di Ameriken te vole yo? Poukisa w di Ameriken ki vole yo? Paske Christophe te mouri epi Ameriken te vole. Ok, men ou, Dabens, ou t ap di? Sa w t ap di? Se pa w te pran yo mete l nan palè lajistis. Yo pran l, yo mete l nan palè lajistis. Sa vle di nou chak ban m yon bagay, yon istwa la wi. E ou menm tonton? Jean Jouvens. Ok, sa w ap di m sou palè a ou menm? Sa w konn de palè a? Hein? Gid la timid, hein? Bon, e ou menm? Césaire Onixa. Ok, sa w ap di m sou palè a? Paske mwen renmen vizite, m vin vizite. E nou k moun zòn nan. E nou k pou di m. Hein? Ou gon bagay w ap ajoute? Palè San Sousi a, yo te gen yon Fò w vire pou m tande wi. Penti yo te renmen, yo te gen koulè penti yo te renmen, yo te pentire an nwa e blan. Ah, yo te gon koulè yo te renmen? Wi, an nwa e jòn. Yo te pentire. Jòn, ok. Dakò. Epi bò la yo te gen gad ki t ap veye. Epi la te gen yon miwa, lè lame yo ap vini. Lènmi an, petèt. Gade nan miwa a, depi yo deja ap vini, yo gentan wè. Epi anlè a te gen yon gad, lè la se sal datant lan, ak sal salon de manje a, lè lame yo ap vini anwo sou lanmè, sou batiman, Christophe li menm li te deja wè, li gentan fè tout moun aranje yo, pral gen yon atak. Bon bagay timoun. Kounye a ban m poze nou yon kesyon. Nou konnen se yon kote ki trè enpòtan pou Ayiti nou ye la nou menm. Men nou menm nou jèn, nou piti toujou. Kisa sa reprezante pou nou? Kiyès k ap reponn mwen? Sa sa vle di pou nou? Kòman nou wè on, gen moun ki ka di, a, sa se on vye kay, moun pa ka ret ladan l, se on pil wòch, eksetera. Nou menm, kòman nou wè l? Sa l vle di pou nou? Èske n twouve l enpòtan? Èske n twouve se on bagay fò moun ta pwoteje? Ki sa l ye pou nou? Sa se kèlkise yon richès li ye pou nou, paske nou te gen yon gran wa ki te batay pou nou, li te kite sa pou nou kòm. De ki wa w ap pale? De wa Henri Christophe. Li te kite sa pou nou kòm yon. Yon eritaj. Kòm yon eritaj. Pou, pa egzanp, si nou te ka parèt, nou ka gade palè a, nou te ka di Henri Christophe se yon gran wa li te ye pou nou. Waw. Se pou sa. Bon bagay. Hein, bat on ti bravo, bat on ti bravo, hein. Bèl bagay. E ou menm, David, sa w ap di? Menm bagay. Menm bagay. Se enpòtan pou ou, se on bèl bagay, se on bèl eritaj. Se enpòtan pou mwen paske Christophe te konbat pou li te ka moute palè a. Ok. E ou menm? Mwen menm, m renmen anpil paske Christophe se on bon nèg. Li te gen kè, Sa l te gen? Kè li te di tou. Poukisa ou di kè l te? Li te renmen touye nan esklav yo. Sèl kou. Sa l te renmen? Li te renmen touye esklav yo, sèl kou sa. Ah, l te konn touye esklav? Wi. Se pa vre. Lè li te fin bati legliz katolik la, li te fè yon moun monte nan nechèl, li monte sou tèt katolik la, epi li retire echèl la, li di, swa li lage tèt li anba oubyen tire l ak zam. So lè esklav la te eseye, li lage tèt li anba. E lè esklav la fè kisa? Li lage tèt li anba. Esklav la tchwe tèt li. Pa egzanp, lontan, pifò moun se a te 100 moun, ak 100 moun yo te konn bat mòtye. Men se on pil ti istoryen nou ye. Hein? Alò, ban m fè on paralèl. La, nou gen kat jèn. Ban m wè laj ou. Ki laj ou? 12. Ki laj ou? 11 an. E ou? 11. E ou? 14 an. Ok. Donk, nou tout la, menm si m kole tout laj nou ansanm, nou pa gen laj Pè Sen Viktò, ki se on gid. Men m wè nou se on pil ti gid la. Èske se nou k larelèv la? Lè Pè Viktò pa la, èske n ap fè travay l ap fè a la? Wi. Èske nou aprann anpil de li? Nou konnen l nan zòn nan byen? Ok. Paske granmoun jodi, timoun demen. M pa gen anyen pou m di ankò. Antoulèka, bon bagay timoun, m fyè de nou. M pa ta panse sa, nou se on pil timoun ki chaje lakonesans. O wi, n ap fè on ti mache. Enben timoun m kontan wi. Bon bagay. Mèsi anpil pou ti pale sa. M aprann anpil de nou wi. Gen bagay nou di la m pa t konnen non. E nou k aprann mwen sa. Mèsi anpil. La nou nan Win, Palè San Sousi. Nou lan Milo avèk Pè Victor ki se gid nou, k ap fè yon trè bèl travay. Nou soti Sitadèl Laferyè, kounye a nou nan Palè San Sousi. E la se pil ti gid ki dèyè. Pwochèn mwa m vin la, e nou menm k ap mennen m, pa vre? M konn sa. Sa se Arc de la justice, madam. Se la li te konn fè konferans pou lè sòlda. Konprann? La, sa, pye bwa sa la depi sou Christophe. Li te fè wonn nan, li te masonnen l. Pye bwa sa la depi sou Christophe. Yon pye kayimit. E se li menm ou di ki jiska prezan. Wi, wi, jiska kouman li fleri. Li donnen jiska. Li donnen. Sa se palè de larèn nan. Te konn gen agwonòm ki te konn vini ladan l, li mete angrè ladan l pou fè l donnen. Ok. Li gen 215 an. Konbyen tan l gen? 215 an. Pye bwa a gen 216 an. 216. Sa se anlè, li te konn fè 6 sou santim. Konprann, anlè a la. Sa se palè de larèn nan. Christophe pa te abite menm kote ak madanm li. Christophe te mete isi, sa se kay madanm li. Sa e kay wa a, Wi, wi, sa e kay rèn nan. Rèn nan. Rèn Marie-Louise. Kwa David. Kwa David. Wi, sa se bis li. Sa se te tout sa. Se te palè Tranblemanntè 1842 ki te fin konstwi nèt, nèt, nèt. Sitadèl dwa fò isi a te fini nèt, nèt. Te fin acheve. Ok. Laba, kote ou wè lòt bò a la, se la yo rele lasnal. L'arsenal. Kote yo mete bay zam. Zam, ok, depo zam, depo tout bagay. Se pou sa yo rele lasnal. Miray sa yo w ap gade la, yo pa orijinal. Kiyès? Sa yo la? Sa k anfas nou yo la? Wè, blanch yo, tout blanch yo. Ah, blanch atè yo. Wè, blanch yo atè. Yo te kraze, se enjenyè yo ki vin refè yo. Refè yo, sa yo pa la. Ok, sa m sipoze se jaden palè a? Wè, sa se te bay la gazon. Se te anlè a ki te gon bagay ap vire pou wouze yo, konprann? Te gon bagay ap wouze, pou wouze gazon. So, depi sou wa Christophe, te deja gen kote, te deja gen fason pou wouze, san e pa chak jou yon moun k ap wouze. Non, gen bagay k ap vire. Ou tande koze? Epi jounen jodi yo pa ka fè. Yo kapte dlo a? Anba mòn yo, yo fè yon kay, yo rale dlo anba montay la, epi koule dèyè kote isi a. Li pase la. Kon ou va kwè kounye a li bouche. Ok. Li desann, y ay nan kwizin, y ay nan twalèt, konprann? N ap rantre, n ap montre w sal Christophe kote li te tiye tèt li a. Ah, sal kote Christophe te tiye tèt li a. Ok, sa se pwochen etap. Sa se te tout sa. Se te palè a tranblemanntè 1842 ki te detwi. Wi. Li te fin konstwi nèt, nèt, nèt. Sitadèl la potko fini, men isi a te fin acheve. Ok. La, se zam, ok, depo zam, depo tout bagay. Se pou sa yo rele lasnal. Lasnal. Miray sa yo w ap gade la, yo pa orijinal. Kiyès? Sa yo la? Sa k anfas nou yo la? Wè, blanch yo, tout blanch yo. Ah, blanch atè yo. Wè, blanch atè. Yo te kraze, se enjenyè yo ki vin refè yo. Ok, sa m sipoze se jaden palè a? Wè, sa se te bay la gazon. Se te anlè a ki te gon bagay ap vire pou wouze yo, konprann? Te gon bagay ap wouze, pou wouze gazon. So, depi sou wa Christophe, te deja gen kote, te deja gen fason pou wouze, san e pa chak jou moun k ap wouze. Non, gen bagay k ap. Ou tande koze? Epi jounen jodi yo pa ka fè. Anba mòn yo, yo fè yon kay, yo rale dlo anba montay la, epi kon ou pa kwè kounye a li bouche. Ok. Epi li desann, y ay nan kwizin, y ay nan twalèt, konprann? Ici, nous sommes au Palais Sans Souci. Et là, derrière moi, Marie-Louise Croix David, la femme du roi Christophe Henri. Tout cet espace-là, le roi habitait ici. E la, nan lòt ti moman, kote nou prale, nou pral montre w kote wa a te tiye tèt li. Fò w fè listwa. Listwa lakay ou se yon bèl bagay. La, t ap viv an sekrètman. Ok, donk se la ou di wa a te. Wè, wè, se la, wè, li te fèt an de pa kat. Non, kote wa a tiye tèt li a? La, anlè a la. Anlè a la? La, se te yon balkon li te ye. Wè, wè de pa kat yo, kote de pa kat yo te. Donk, nou pratikman gen, se te yon planche. Wè, yon planche, planche, planche anlè. Kòman, li sot? Le 8 oktòb 1820, la, yo tande yon dam fèt, yon koup dam pati. Li te tiye tèt li pa yon bal okè, yon bal an nò. Li di li p ap mouri mò lòm, li te paralize. Ah, yon bal an nò? Wi, li tiye tèt li. Li bay tèt li yon bal an nò. Se li menm ki tiye. Limonad la, li te soti l tonbe. Epi l te paralize. Epi l te vini, li di l p ap kite lòm tiye l, li tiye tèt li. Ah, ok, kanmenm. Ok. Antoulèka, Pè Victor, la relève assurée. La relève la assurée. Bon, ok, papi, se byen. Nou pa vle ba w pwoblèm, nou rantre, nou pa t menm espere n te ka rantre. Se la yo di tinèl a monte anlè a wi, men. Palè Sans Souci. Milo. Haïti chéri. Sébastien baby. Fanm sa son fanm sou zile. Apa l ap gade m sou zepòl. Hehehe. Ala koze papa.